Oh, sa k pase la? Kisa w genyen? Ou pa wè kisa m genyen toujou? Hein? Sa manmi genyen? Elio tann mwen, depi maten ou sòti, jodi samdi, ou fè m konprann w al tcheke yon travay pou yon moun, pa vre? Kilè l ye la? Kilè l ye? Bon, bon 2 zèdtan deyò. Nan mont pa w la? Ebyen nan mont pa w la l ye. Ou sòti depi maten. Depi jou ou met rad sou ou, w al tcheke travay pou moun, pa vre? Kounye a w vini nan 6 è. Ou poko gen 2 zèdtan deyò, pa vre? Men se pa travay m te di w m ta tcheke pou moun. Travay sa dire. Travay sa. Elio, sa w ap manniganse a, m di w veye w. Ah, cheri. Veye w ak sa w ap manniganse a. Poukisa? Kòman poukisa? Poukisa w pa kwè nan mwen menm? Pou m kwè nan ou? Valè sa w sot fè deyò a pou m kwè nan ou? Pou w ap zanmi m ou mete anfas mwen pou m kwè nan ou? Hein? M t al tcheke travay la pou moun nan. Lè m rive, m jwenn patwon an. M pale avèk li. Li di m konsa ke li pa gen pwoblèm. Li konn moman sa yo se moman fèt yo ye. Fòk se semèn k ap vini. Kounye a la m gen obligasyon pou m retounen apati de samdi 6 è la ankò. Oh! Mezanmi, jodi a m si tèlman feliz. M pa kwè m ap janm yon jou konsa ankò men waw. Jennonm lan byen abiye, l byen kanpe, epi l nan sans mwen, l nan fason m, waw. Bon, an palan de sa, hey! Lè m rive la, ou kwè m p ap jwenn Barbie lakay la non. Nèg sa toujou bezwen ap mande moun kote l prale. M pa konn si se paske l peye kay, fò l konn tout sa m ap regle, tout wout ke m ap fè. Bon, kounye a w gen pou wè papa jou kwa chita lakay la la. Kote w soti a? Kote w soti a? Di w konsa, vòlè atè lakay, li pa gen dèyè pou l chita lakay li. Mwen m poko rankontre yon moun konsa, pou yon moun renmen mache konsa, mache lakay zanmi oubyen mache nan lari, avan ke lè li vini di w, yo atè lakay, yo pran tout sa ki sou li, yo pran bous. M ap gentan rive avan l si l pa pare. Paske m konnen l pral mande m koze. M ta pito pran pòz m kokobe. M pral pran sou malpwòpte a. M konnen l pral chita lakay la ap tann. Yo m sot byen pase la. Chak, anben ou menm ki pral travay la? Non, m gen pou m al avèk moun nan nan travay la kounye a. Ki moun li ye? Ou ka fè m konnen? E yon patnè m li ye, pa fi li ye. Se yon patnè m li ye ki bezwen travay la. Yon patnè ou ye? Ou gen pou tounen samdi, pa vre? Si w vle w ka ale tou. Non. Ou gen pou tounen samdi? Wi. A ki lè? Ki kote? Patwon ka vin di m, m pa gen lè. Ki kote travay sa ye? M pa gen lè mwen menm. Ki kote travay sa ye? Ki kote travay la ye? E nan Lamina travay la ye wi. Nan Lamina? Wi. Pa gen pwoblèm. Poukisa tout paran sa? Pa gen pwoblèm. Men poukisa tout paran sa yo? Pa gen pwoblèm. Bebe, kòman w te ye? Kòman w pase moman w kay marenn ou? Oh, bebe, ou pa zanmi m? Pa gen pwoblèm. Bon cheri sa w genyen? Ou lakay ou alèz, bon zafè kounye a, pitit gason an avèk ou, kounye a ou pa manke anyen cheri. Gras Bondye, pitit mwen avè m, m t al chèche. Non, ou pa manke anyen cheri. Oh, yo manke penyen cheve a gason. Pa gen pwoblèm. Aprè sa w manje? Sa pa regade w. Ou bay pitit la manje? E mwen m konn manje pa m. Men l sou fou a wi, si w vle wa pran l. E sou fou a te konn rete, e sou tab la la ou te konn met manje pou mwen wi. Ou chanje, pa vre? Ou chanje, mwen menm m chanje. Kòman sa? Pa fè sa cheri, dakò pa fè sa. Donk, jisteman, bon, ou menm ou te ka chwazi ke ou pral rann yon moun yon sèvis, mwen menm m pa t ka di w pa rann moun nan sèvis la. Ban m pale ansanm avè w, Elio. Ou konprann? Kisa m fè w? Kisa pou m fè menm pou retounen menm jan nou te ye avan? Cheri ou pa fè, ou pa fè m anyen ki mal, ok? Ou pa fè m anyen ki mal. Sèlman, ti pwoblèm m gen avèk ou, zam nan ou poko janm di m pou kiyès zam nan te ye. Cheri, se pa sa m ap pale ansanm avè w. Se bezwen m bezwen pou nou retounen menm jan nou te ye a. Epi cheri ou pa gen anyen w ap fè non, se jis jan nou ye a la nou bon. Nou bon paske m pa wè chanjman gen. Relasyon? Pandan m ap imilye m nan lanmou. Ou konn kisa k gen nan relasyon an la konn ak fè w santi l diferan? Se paske w vin pa fye m. Se paske m vin pa fye w. Egzakteman, paske w pa fye m. Pandansetan, lontan lè nou te fenk marye, jou samdi ak jou dimanch ou pa al travay, ou ban m tan w lakay la, pa vre? Kounye a m ap ret lakay la. Kounye a chak samdi, ou gen yon travay ke w pral chèche. Le dimanch m ap ret lakay la, dakò? E le samdi? Bon, le samdi, ou konnen si m ka fè yon ti piwèt, m ap fè l, men m p ap mize piwèt non. Ki piwèt li ye la? Ou al mande m yon pakèt koze la, si la. Kote w te ye, kote w sòti, kote w sesi. Mwen, moun mande m koze sa, kòm m pa bezwen nèg nan kay. Fò m chita montre sa kanmenm. Paske l ap kreye ti kay la, fò l ap poze yon kesyon, mande kote w sòti, kote w soti. La, travay ou se lendi au vandredi li ye wi. Ou ka pale m de piwèt samdi ak dimanch. Si chak jou ou travay lendi, mardi, mèkredi, jedi, vandredi, men poukwa pa samdi ak dimanch ou ban mwen l? Ah. Cheri, le dimanche se le jou di repo. Jou samdi a m ka fè ti deplase, sa w panse? Oh Jezi! Gad sitiyasyon m wi. Mwen anvi viv alèz, m pa kapab. Ou alèz cheri, ou alèz. Dakò, ou alèz. Menm la, menm avèk ou, pitit ou avèk ou, ou pa konprann. Mwen rantre anndan, m ap vini. M pral chanje, m pral chanje rad sa yo sou mwen paske depi maten yo sou mwen vrèman. Se la, sa m pral di avè l la? M ap di l m te sòti tou nan yon ti moun damou. Paske m nan vye kay mwen, ti moun ki avè m menm jan. Oh mon Dieu. Ok. Nan Lamina, samdi si Dye ve. Okipe w gason. Samdi fè m sou ou. Fò m konnen sa w ap regle a. Fò m konnen sa w ap regle a. E vre, chak samdi ou gon travay ou pral tcheke. Ebyen nou de ak pral tcheke l cheri. Nou de ak pral tcheke l ansanm avèk bebe. Randevou sa pap fèt. Pran telefòn, yo pran sandal. Gen moun fou isit la? Kouman sa moun ap pale konsa, pale konsa, sa ki la? Jodi a m ta renmen w ta ban mwen yon esplikasyon. Ki esplikasyon w bezwen nan men m la? M bezwen esplikasyon nan men w. Ki esplikasyon w vle? Paske m ap, m pa janm ka, bon, ou pran lari, ou kite pòt la tou ouvè. Kounye a m apèn soti la m al achte yon bagay m bezwen deyò epi m gon zanmi m te gon valiz, valiz sa te nan men zanmi m nan. M nik al pran valiz la, m nik rive la kòmsi si m te sòti lwen pòt la t ap fèmen, l ap ouvri. Jodi a ou pa jwenn vòlè non, vòlè pa pran ni, pa pran ni valiz ni sandal non. Ki kote m soti? Kay yon zanmi m soti, m sot pran valiz sa nan men l wi. Men ou li se chak jou pou w al lakay zanmi. E m poko janm vini m jwenn yon zanmi lakay ou. Ah Men cheri, tande, si moun nan bezwen bagay li mande m prete l m gen, m pa wè rezon pou m pa ka prete l li. Machè w bay pwoblèm, ou bay pwoblèm. Epi w plede ap pale anpil, pale anpil. Alò si m te soti avè w èske m t ap kite yon pòt tou ouvri? E pa kounya la m nik vire la, m pa menm gen 5 segonn vire. Ou si tèlman prese w ap ale nan wout ou si tèlman prese w kite li tou ouvè. Epi se ou menm sa ki vle pou m vin abite ansanm avè w anndan an la? Ou pral fè bouch mwen pale chak jou machè kote m ka fè yon bagay konsa. Fò m ta, m ta bezwen konnen dèyè ki w ap mache konsa. Hein? Kounya la, li bezwen gen kontwòl yo. Kontwòl yo bezwen gen. W ap gen kontwòl mwen wi, men. Se pa kounya. Se pa kounya w gen kontwòl mwen. Avan, avan kilè vòlè kenbe w nan lari a, wè ti? Kounye a li. M ka poze w de kesyon? Poze m li non m ap koute w wi. M sonje lè manman m te rankontre avèk papa m se nan yon esklav li te ye. Ok. Papa m te pran manman m, manman m pa t òdone pou l t al okenn kote. Ok. Fè manje, lave tout bagay epi l kache andedan yon kay. M kwè koulye a tan kòmanse klere, l pa pou mwen. Se sa, enben, enben se sa, men. Epi tou konn sa k pase, pa eksite m. Dayè w pa yon chanm kay pou mwen si w pa ka rete bat kat ou ale. M pa fòse w. Dayè m pa yon esklav, m pa yon timoun piti. M avè w, m pa gen timoun avè m la, m pa gen pyès moun avè m, ou menm se yon vizit doktè, ou gen m kòm yon kliyan, kòm yon pasajè. Chak ou vini ou fè yon tan, ou ale kòmsi lè w pa la, kòmsi chita la tout jounen tankou yon zonbi. Menm televizyon m pa gen andedan kay la pou m gade. Oparavan ou pa t konn pale konsa non. Vire tounen m ap di w, m bezwen televizyon andedan kay la. Ok, m ka konprann ke m pa gen moun avè m andedan kay la, m bezwen televizyon pou m distrè m. M pa gen anyen pou m distrè m, kòman ou vle m pran la? Oparavan ou pa t konn pale konsa. Depi w ap pale konsa. Telefòn mwen pèdi, ou pa janm achte telefòn mwen ban mwen epi kounya la. M pa janm achte telefòn ou ban m. Kòmsi se yon zonbi m ye. Kòman m pale konsa tande papa? Oh oh. Se sa timoun nou nan peyi la konsa, di m pou m remèt ou pou bat kat ou. Pa m pa esklav ou, pa fè m pale konsa. Ou ta ban m li deja. Ou pran m pou kabann, ou pran m pou yon biblo tout jounen m ret anndan kay la? Epi w gen fanm w ap mache tout jounen? Hum! Ou sou men w, m sou pye m. E pa kòlè pou fè non, mete men nan kòlèt mwen. On moun ou k ap leve chak jou w ap mache, chak jou w ap mache, chak jou w ap mache. Sispann pale anpil, m di w sa deja. M pa gen pwoblèm se gason w ye. Ok, ou te ka nan tout dwa w pou pale anpil. Men m poko janm vini la pou m jwenn ou nan kay sa menm non. Ou pa mèsi bon pou m fande nan kay la. Bon, ou ban m règle yon bagay pou ou, kisa pou m ap gade? Ou pa. Ah, ok. Oh, gade w mesye, mesye. M pa konprann ou. Non sèlman se fi m ye. Toutan m di w cheri m bezwen televizyon andedan pou m distrè m. Ou pa achte televizyon an met la pou mwen. M pa ni telefòn. Kisa w vle m fè? Lè w t ap mache nan lari ou te di m yo te pran tout sa w te genyen nan lari a. Televizyon w t ap gade? A byen. Kòmsi se lakay la pou m sere kò m tout jounen? Okipe w. Poukisa? Voye m dèyè vòlè, mache chèche vòlè, m pa janm ka jwenn vòlè. Ebyen cheri mwen pat voye w dèyè vòlè non, moun konn vòlè, vòlè konn al kaka moun pou al chèche l pou jwenn li, ou pi gen chans pase tout moun. Pa gen pwoblèm. Wap. Tèt chaje. Humm. Kisa m bezwen, kisa m vle pou l fè pou l ka viv jan l te konn viv lontan. Jan l ye pa bon. Defanm. M vle pa vle, defanm. Mon garçon. M vle pa vle, defanm cheri. Kounye a la, depi wè m mete rad la, gen pou pwoblèm sa m ap fè ti chita avè l paske. W ap fè m mache, ap fè makak nan lari a. Mwen m pa vle w fè makak, se ou menm ki vle fè makak. nan lari a. Ou menm ki vle fè makak, ou m pa vle w fè l. Dayè. Lave paske lè li jwenn. Ann soti. Mache, mache, mache. Nan lari, manti. Paske wè lè gen menm nan m pa gen dwa soti. Gade, m pral, men sa m ap di w. De chwa. 4 chwa. M pa vle de chwa mwen menm. Non, mwen, se, m gen de chwa. Gade. Swa ou mache sou lòd mwen, osinon m pran pòt la pou mwen m ale. Sou lòd li. Wi, ou sipoze mache sou lòd mwen. Paske afè de chak jou pou ap mache, si yon malè rive w. M pa gen pwoblèm pou m mache sou lòd ou. Premyeman, w ap achte telefòn ban mwen. Dezyèmman, w ap met yon televizyon la. Twazyèmman, m p ap ret pou kont mwen nan kay la. Aprè sa, toutotan m p ap ba w manti cheri m, si se jan w panse w vin ban m vizit doktè san ke m pa malad ou prale w pran m pou yon kliyan, w ap toujou vini ou pa jwenn mwen. E si w pa kapab konsa, Frè la. Pran pòt la pou w si w pa dakò pou sa. Mwen te vini, m vini la, m fè yon pakèt tan mwen chita la, m pa t janm wè w, e m wè w vini, malgre m ap pale ansanm avè w, pran pòz ou pale avè m twò, nan sans ke w pale ansanm avè m nan, se kòmsi se yon enfim ou kontre avè l nan lari a w ap peye kay pou li. M pa gen tata, m ka peye kay. Tchaw manman. Tchaw manman. Tchaw manman. Si e kay ou l te ye ou ta di demoute pòt la, mawozo. Zonzon. Sa pa nève m li gate sanm vrèman wi. A chak kan vin vin ap plede m vini a m pa wè m vin a lè timoun ki ret avè mwen ye tèt mare m la.